Dat vakabon sa ap banm manti hehe Mwen pa ka pran lajan nan menl men jodi a m pral fèl depanse lajan sa yon lòt fason m pral fèl mennen m soti banm relel nan. Alo cheri. Kòm ou te di m konsa w ap mennen m soti jodi a, mwen prè wi, mwen gentan fin prepare m, di m ki kote pou m soti. Kèt, gad on pawòl mesye. Cheri, pandan m soti la a, e pa de bri bal m tande ban anba kay la non, ki zo nan lari a wi. Mezanmi souple! Rele mwen! Kèt men, vakabon sa toujou ap ban m manti. Chak lè pou m fè l depanse, Li toujou jwenn yon bagay pou li di. M pral rele l kounya la pou m di l moto frape pou l vin chache m pou l mennen m al lopital. Kèt, gad on pawòl mesye. Alo cheri. Kounya la mwen pran lari a, gon moto ki frape m, men mwen atè a la, kote mwen ye a pa gen moun ki pase la. Vin chèche m kounya pou mennen m al lopital. Mezanmi souple! Kisa cheri? Moto frape w? Kèt, gad on pawòl mesye. Woy! Cheri m pap ka ekri w pou m al mennen w lopital kounya non. Depi maten m avèk manman fin bouyi yon ble lakay la. M fin manje ble sa cheri. M sou 24 wout nan twalèt la m poko janm ka fin twalèt non. Oh Bondye papa m dyare sa pap koupe menm sou mwen. Se jis pou sa. Kèt, gad on pawòl mesye. Mezanmi souple! Kisa? Tonnè boule m sezi.